Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou chanèl Disfruta Aprendiendo, kote ke w ap ka aprann pale espanyòl ak anpil lòt bagay ankò. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou ki se pa yon klas, men pito kèlke konsèy k ap sèvi nou pou n aprann pale espanyòl lan ankò pi rapid. M swete nou mete yo an pratik. 7 bagay k ap pèmèt ou pale espanyòl pi rapid. Nimewo 1, Lè w ap viv oubyen etidye nan yon peyi ki pale espanyòl, non sèlman sa ap ede w gen plis mo nan vokabilè w, w ap konn plis mo, epitou l ap ede w gen yon pi bon pwononsyasyon. Nimewo 2, Gade fim, seri oubyen feyton ann espanyòl. Kijan w ka fè sa? Pandan w ap gade fim nan, si w tande yon mo ou pa t konn abitye tande, oubyen w pa konnen ki sa l vle di, w ap chèche definisyon l epi ki sa l siyifi. Sa ap pèmèt ou konn plis mo toujou. Nimewo 3, Tande mizik oubyen fè lekti. Konsa tou w ka fè tou de an menm tan. Nimewo 4, Motivasyon ak detèminasyon. Toujou motive, pa janm dekouraje pou di, a, m pa ka pwononse tèl mo, m bay vag. Non, toujou pèsevere, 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 epi w ap fini pa pale lang lan. Nimewo 5, Gen objektif. Kijan w ka fè sa? Pa egzanp, ou ka fè yon plan de 30 jou. Ou ka di, men kisa m pral aprann, epi diran 30 jou sa, ou mete tout ou menm pou w aprann li. Epi aprè 30 jou, ou wè kisa w te aprann nan, epi konsa ensi de swit. Chak kou ou di, ou pwopoze 30 jou, men kisa w vle aprann, kisa w ta renmen aprann. Li ka 2 semèn, 3 semèn tou. Nimewo 6, Toujou fè pratik. Toujou chèche moun pou n pale ann espanyòl. Li kapab yon moun ki pale espanyòl deja oubyen pitit tè a. Konsa sa ap ede w amelyore langaj ou plis. Nimewo 7, Pa pè di sa k pa bon. Depi w pè di tenten, ou p ap janm avanse e ou p ap janm konn kapasite w. Sa vle di se pandan w ap di sa k pa bon epi w ap aprann di sa k bon. Pa pè pwononse yon mo mal oubyen di yon mo mal. Dènye pwen pou n fini, kwè nan tèt ou. Pa janm di, a m p ap ka pale espanyòl, a m pa fèt pou sa. Ou kwè jan entèl pale l la m ap ka pale l konsa? Non, pa konpare w avèk pèsonn. Kwè nan tèt ou ke w ka fè l. Toujou pozitif. Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan yo gade videyo sa. Si ou menm ou gen yon lòt konsèy mwen pa t mansyone nan videyo an, m swete ke ou mete l nan kòmantè a. Konsa n ap pataje ide epi m ka fè yon lòt videyo, dezyèm pati, epi m ap ajoute yo. Mèsi, se la n ap mete yon fen pou jodi an. Pa bliye like, abòne, pataje chanèl la pou plis moun ka aprann toujou. M ap tann nou a la pwochèn.